manzè la, m p ap kache di w, ou met yon lòt bagay nan lespri m. Ou serye? Paske se pou la premye fwa nan vi m ke m kwaze yon moun tankou w e ki gen yon bonte konsa, epi m aproche bò kote l, epi pou m ap pale avè l konsa. Pou mwen menm. Dapre sa w di m yo pa mache menm non. Pou mwen, ou sur ke ou rele Jessica? Paske m kapab fè referans, non sa a gen rapò avèk yon prensès ke m konnen, ke m konn wè nan imajinasyon m, petèt tou nan rèv. Sèl nan imajinasyon ou te ka wè l bro. Hello hello mes amours, nou konnen deja nou sou Daph Haitian Show, jodi a nou ka wè nou gen ansanm avèk nou 2 potorik gason ansanm avèk yon si bèl prensès. E bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm gras a Dye, non pa w se kòman? Non pa m se Wensky. Wensky. M pa mal di l non? Wi. Ok. Bonswa. Bonswa. Non pa w se kòman? Jessica. Jessica. E non pa w se kòman? Bonswa, non pa m se Duvelson. Duvelson. Ok, Duvelson e Wensky. Mezanmi, si m fè erè nan non yo, n ap eskize m, nou gentan konnen. M ka di djed la, ok? Nou prale. Ann ale. E nou genyen Wensky e Duvelson. Ok, Duvelson ki pral koze ansanm avèk bèl prensès sa n ap gade devan nou an la. Epi aprè, bèl prensès sa pral di nou nan 2 mesye sa yo kiyès ki te pi byen rive sou li, kiyès ki konvenk li. E kiyès ki t ap renmen kòmanse avan? Ou konnen l pi gran, mèt bay kòmanse avan. Non, ou pi gran, mèt kòmanse avan. Non, m ap chwazi. M ap chwazi. Paske si se konsa n ap fè l, youn ap di sa, youn ap di sa, m ap chwazi. Ok? Ann ale, m ap kòmanse avè w. Non, n ap fè yon lòt bagay. Ou gon adoken, n ap voye anlè pou nou gad sa k ap chwazi. Domaj m pa mache a adoken. M chwazi w. Ann ale. E èske w vle pou Duvelson la oubyen ou vle pou l. Bon, Duvelson kapab la, m kapab ba l pou l tou, epi li kapab tande sa m ap di tou, epi li kapab di. E ou k vle l ret la wi? Wi, sa pa pwoblèm, li mèt rete la. Ok, pa de pwoblèm. E Duvelson, w ap fè yon ti rete kote w la, n ap pase demwazèl la pi pre ansanm avèk jèn jan an. E ou genyen 3 minit pou w konvenk Jessica pou pran nimewo telefòn li e menm arive renmen. Bon, m pa konnen, sa pral depan de ou menm e sa pral depan tou de Jessica, kòman ou rive sou li, ok? Bon, m mete mikwo pou ou, konsa Jessica a tande w pi byen, pa vre? Eskize m, mwen mayo. Ok, 3 minit, lage sou Jessica pou nou. Ok, bonjou, bonswa madmwazèl. Bonswa. Bonswa, non pa m se Wensky, e ou menm? Jessica. Ok, se yon reyèl plezi pou mwen menm pou m rankontre ansanm avèk ou. E bon, m toujou pase la, men m toujou wè w kanpe la. Men pa kont, m pa janm arive rive sou ou pou m salye w. Men o debi m vin twouve ke se yon mal ke m ap fè tèt mwen, paske m wè ke m pa rann kont de ou menm pou m wè k ap la tout jounen epi m pa ka rive sou ou pou m salye w. Wi. M vrèman felisite w pou bonte w. Mèsi. Ok. Men se la w abite? Non, m toujou la men se pa bò isit la m abite. Ok, men ki aktivite nesesè kèlkonk w ap regle la? M toujou vini la, vin pran ti plezi, vin fè ti mache. Men ou pa pè mache? Non, poukisa? Ou pa pè pou yo pa vòlè w? Non, poukisa? Kiyès ki pral vòlè m? Yon si bèl moun tankou w, pa gen moun ki pa t ap anvi vòlè w? Ke vle di ou menm la, vòlè w anvi vòlè m la? Bon, m pa jis anvi vòlè w, men m jis anvi konvenk ou epi pou m vòlè w. Ah bon. Ok. Dezole, ou p ap ka vòlè m. Non, sa ka rive. Ok? Sa ka rive, m gen dwa pa vòlè w kounya e m gen dwa vòlè w kounya. E vre? Men si w ban m yon chans, ou ban m yon minit, m p ap di w ke m renmen w, men m vle di w ke ou ka fè m renmen w. Ke di m pral ba w yon chans pou w ka vòlè m. Wi a. Dezole. Ah, tande. Ou ka, si w ban m yon chans, m p ap di w ke m renmen w, men ou ka fè ke m renmen w. Tanperaman w, jan w, bon, sensèman, ou se yon moun ki trè nòmal. Se pa vre? Ok. Bon, Jessica, pandan m ap gade w nan zye la, m p ap kache di w, ou met yon lòt bagay nan lespri m. Ou serye? Paske se pou la premye fwa nan vi m ke m kwaze yon moun tankou w e ki gen yon bonte konsa, epi m aproche bò kote l, epi pou m ap pale avè l konsa. Pou mwen menm, Dapre sa w di m yo pa mache menm non. Pou mwen menm, se pi gwo fyète pou mwen, pou m rankontre yon moun tankou w, epi pou m ap pale ansanm avèk li. Antouka, tout sa w di m yo la, e kòmsi yo antre la, yo soti la. Paske tout sa w ap di m yo pou mwen se manti. Bon, anpil moun toujou bay manti vrèman vre, men m pa di w kwè nan mwen. Tande, m pa di w kwè nan mwen. Men reyaksyon m gen dwa montre w ke m pa ba l manti. Enben, se paske reyaksyon w montre m ke w ap ban m manti sa k fè m tou demanti w. Sa k fè w twouve ke m ap ba w manti? Paske depi sou jan w parèt sou mwen an, depi sou jan w ap pale a. Non, jan m pale, m pale trè byen ansanm avè w, m pa bay manti. Sa w sot di m yo la, si w rive pi devan w jwenn yon lòt moun, se pa menm sa w pral di yo? Non, sa pa nan may mwen. Ke se premyè moun ke w twouve ki bèl konsa? Sa pa nan may mwen paske yon lòt moun gen dwa pa enterese m nan fason ke w enterese m nan. Antouka, m prese, epi tou, m pa ka kanpe fè twòp. Ok, sa ka rive ke w prese, men ou ka fè m kado nimewo telefòn ou, men m pa vle rele w nan nenpòt lè non ki p ap deranje w, paske m pa vle nan 8 è ou 9 è kèlkonk, e nan lè ou disponib ou kapab fè m konnen, paske m pa vle rele w nan yon lè k ap deranje w, paske bon, lwa di depi l fè 9 è ou pa dwe rele yon moun. Ou konprann? Jis, ou ka ban m nimewo telefòn ou epi m kapab, e m pa fòse w tou non, paske sa pral depan de ou menm. Ou konprann? Sa pral depan de ou menm. Sa pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. M ap met nimewo a la epi pou nou kapab pale. Mèsi, mèsi bokou. E 3 minit lan deja ekoule. Alò, nimewo tonbe, ok? Nimewo tonbe, vini, vini. Wensky, m pa konnen. E 3 minit lan deja ekoule. Kounye a la nou prale ansanm avèk Junelson. E Duvelson. M te di nou m ka chanje non yo. E nou prale ansanm avèk li. Bon, m panse l gentan pase deja. E li pa yon pwoblèm pou l ta rete kote w la. M pa konnen si l ap entimide w. Li pa pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Kounye a la, ou prale ansanm avèk, oh non, se mikwo. Nou prale ansanm avèk Jessica. Ou gen 3 minit pou konvenk Jessica pou nou, silvouplè. Ann ale. Ou ansanm avèk Jessica la. Jessica? Ok, men Jessica, anfas ou la. 3 minit pou konvenk Jessica. An pasan, m vle salye w, Princess. Menm lè lefè ke m pa rekonèt ou, men pandan m ap pase la, ou konnen ou vrèman enpresyone m. M annik wè w kanpe, epi m di kèt, li trè difisil pou mwen pou m pa t eseye rapwoche w. Èske ou ka di m kijan w rele? Non pa m se Duvelson. Mwen rele Jessica. Ok. Ou sur ke ou rele Jessica? Paske m kapab fè referans, non sa a gen rapò avèk yon princess ke m konnen, ke m konn wè nan imajinasyon m, petèt tou nan rèv. Sèl nan imajinasyon ou te ka wè l boo. Ok, ok, an pasan ke w an prezans mwen la, e ou kapab di m tou sa, fè yon ti pale m enpe de ou menm, pou m ka eseye konnen w, petèt si lefò si nou kapab gen yon amitye tou, m pa konnen, petèt ou ka eksplike m enpe. Kisa ou ta renmen konn de mwen menm? E, an pasan mwen menm, pandan m ap imajine gade w, an regadan senpleman m gentan wè, m kapab dekri w avèk pwòp imajinasyon pa m, avèk pwòp ide pa m. La, m gentan wè se yon prensès ki kanpe an prezans mwen, e yon prensès, on dirè ke ki pa gen yon wayòm pou l abite. M jis. Sa k pou di w ke m pa gen yon wayòm pou m abite? Non. Espri m, imajinasyon m gentan di m sa. M vle kòmsi m gen yon wayòm pou ou ke m ta renmen mete w pou abite. E vre? E wè. Ou gen yon wayòm pou mwen ke w ta renmen mete m pou m abite? Egzat. Kounye a, sa w vle m di w la? E sa ke m vle w di m, m vle kòmsi aprann konnen w pandan ke nou ap pale. Ban m di w, ban m di w yon bagay. Ou fèk wè m epi w gen yon wayòm, se mwen menm ou t ap bay li? Paske ou se yon prensès pou mwen. Se sa k fè m vle mete w nan wayòm ke mwen menm mwen genyen an. On manti w ap ban m la oubyen yon verite? Non, m pa twò fò nan bay manti non, men m trè fò nan enpwovize de yon bagay ki reyèl ki an prezans mwen. Se sèl sa w te vle konn de mwen menm? Bon, an pasan, m gentan vrèman satisfè an palan, kòmsi pandan ke m ap pale ansanm avè w, repons ou ban mwen yo, e m gentan vrèman satisfè. Menm lè ke ou pa pran le swen kòmsi pou eksplike m kèk ti detay enpe de ou menm, men m vle mwen menm aprann pandan ke nou ap pale a, epi s'il le faut tou pou m gen nimewo w epi pou nou fè echanj dè zide, pale enpe plis, m pa konnen. Dezole, m p ap ka ba w nimewo m. E pou ki rezon? Ou ka ban m rezon. Paske m deja wè se yon manti ke w ye. Kisa k pwouve w ke se yon manti ke m ye? Ou pa ka di konsa ke w fèk wè m epi w ta gen yon wayòm, se mwen menm ou t ap bay li pou m abite? Non, tande, e yon prensès pa merite rete nan yon lari konsa, kanpe obòdlari. M panse ke yon prensès dwe rete nan yon wayòm, epi pou gen yon wa, yon rèn k ap gouvène. Ban m di w, ou pa gen fanmi, ou pa gen pitit? Non. Ok. M panse ke si, wi, m gen yon fanmi. Men non, m pa gen yon pitit. Ok, ok, ou gen yon fanmi. Ou ta gen yon wayòm, yon moun ke w fèk pantan sou li, ou fèk rekonèt, apèn ou wè l, e se mwen menm ou t ap bay wayòm sa pou m abite? Tande, sa pral depann a vi ke ou wè moun nan. Tande, gen yon kapital denpòtans ke yon moun kapab, ou gen dwa wè yon moun nan fraction de seconde, Li tèlman vin enpòtan pou ou ke ou prè pou ofri tout ou menm a li menm. Yon wayòm parèt twò piti pou m ta ofri w etanke prensès. Dakò, mèsi pou wayòm ou an. Ay. Mèsi, mèsi, mèsi bokou. Alò, se pa wè m pa wè lè a rive, men m pa renmen koupe pawòl nan bouch moun, menm jan m pa t koupe pawòl nan bouch ou talè a. Non, paw la te gentan rive depase, ou fè plis tan pase l, oke. E ann pa pale, ann fini show a. E m pa renmen koupe pawòl nan bouch moun. Sa vle di pandan l ap pale a, m pa ka koupe pawòl l ap di yo, m oblije kite l di l, epi aprè pou m fini ansanm avèk sa. Oke, e Jessica, ou te gen ansanm avèk nou e Duvelson e Wensky. Alò, kounye a ou pral di nou antre 2 jèn jan sa yo, kiyès ki te pi byen rive sou ou? Si w ta gen pou w bay yon chans nan vi w vrèman, kiyès li t ap ye? Ann ale. Nou pa vle manti, alò bay verite a kote l ye a. San patipri, san manti. Bon, si m t ap bay yon moun yon chans nan kote sa m twouve m nan, se Wensky m t ap bay li. Poukisa? Paske li gentan fè m twòp pwomès san ke l pa konn kiyès ke m ye, san l pa rekonèt mwen. E jan l rive sou mwen an, yon ti jan kòmsi depi sou jan l ap pale a, deja wè se manti ke l ap ban mwen. Ok, e mèsi, nou pa ka kont desizyon, nou pa ka kont sa w di, ok. Alò, mes amours e mes fanatik, nou pral kite mesa e kòmantè pou nou di mwen kòman sa te ye, èske Jessica bay verite, èske se li menm ki pi byen rive vrèman, oubyen èske se li menm ki te nan kòmantè. Mèsi bokou. Nou te gen yon bagay n ap di? Nou anvi di yon bagay? Ou anvi di yon bagay? Non, m pa gen anyen m ap ajoute. E ou menm, Jessica? Ok, mèsi bokou.